Polisye a bay enfòmasyon an an tan reyèl. Komisè polis la, responsab la, misye reyaji an tan reyèl. Epi men sa l bay kòm rezilta. Ti machin sa w wè t kanpe la a, machin wouj grena sa a, s on ti machin, selon enfòmasyon ke nou jwenn, yo konn wè l nan zòn ri Timas tanzantan. Yo konn wè l nan blòk la la, k ap fè ti viwonnay. Jan w ap gade l la sou ekran an, se chofè a ki di babay. Li tou ret sou volan an la, chofè a. Kisa t sou misye? Yon inifòm udmo t sou li. Inifòm udmo. Jan w ap gade misye, bon, m pral lage imaj la pi klè. Tande, jan w wè misye la nan machin nan, misye ak inifòm lapolis li sou li. E koute, e misye enpòtan pou mwen, m ap fè yon ti rete sou li. Eben, ekoute la sosyete, lapolis, nèg yo, se yon trè bèl kou lapolis fè la, wi. Sa di moun nèg yo al kidnape a, yo pa gen tak li, yo pa gen tale. Lapolis vide atè 7 nèg. Selon sa lapolis menm prezante. Mwen e 5 imaj m wè, men lapolis di m yo konte 7, yo leve 7 kadav. Chif 7. Ah. Wi. Ekoute. Nèg te gen inifòm simo sou yo tou. Inifòm simo wi. Nèg gen udmo, gen simo wi. Yo gen inifòm simo sou yo. Ekoute la sosyete. Eben nèg sa t sou machin nan, se li tap kondwi machin sa ki a inifòm polisye sou li an. M al chèche yon ti detay sou misye. Rapidman, paske lapolis potko bay enfòmasyon. M di misye enpòtan, paske si misye rete sou volan, petèt yo gen dwa jwenn pyès sou misye. Non misye se Henry Jocelyn. Henry Jocelyn! Gen dwa gen fanmi l k anba live la la, k ap tande. Misye rele Henry Jocelyn. Misye se nèg atè a la nan kanapevè. Moun kanapevè, pran responsabilite n, m te gentan, m te di n malfèktè nan mitan nou men n pa t konprann. Misye rele Henry Jocelyn, misye se nèg atè a nan kanapevè. Ti moun ayè wi, misye fèt an 1991, ti moun ayè li ye, ti moun ayè. La nan pòtoprens la la. Eben ta sanble ke misye se bon jwè kempès li ye. E lè w di kempès, ou di Izo 5 segond, Vilaj de Dye, Gran Ravin, Ti Lapli. Se ankò yon prèv pou di n ke majorite oubyen pi fò kidnaping yo nèt k ap fèt sou Dèlma, jan m te di l talè a, yo ale Vilaj de Dye oubyen Gran Ravin. Eben nèg yo tonbe, yo pa leve. Lè m eseye fè yon ti kontak sou Dèlma pou m konnen sa k pase. Jan w wè m di w la, nèg yo fè yon kidnaping li te vè 7 è 45 nan Pwiblen 32. Epi gon polisye ki rapidman enfòme CPA, CP Delta nan Dèlma 33. Epi rapidman, enfòmasyon an gentan pataje, yo alète patwouy Dèlma a tan, nèg yo reyaji. Gen lòt inite, yo gentan kominike enfòmasyon an, nèg yo mete yo sou men yo. Epi tout Dèlma nèt mobilize. Pou yo ka reyisi kout filè a, E mwen, m panse ke n bezwen travay sa yo davantaj. E responsab Pòtoprens la konn tante sa wi pafwa. Yo alète tout jiridiksyon an nèt, tout jiridiksyon yo dizon. Gwo mobilizasyon gentan fèt ki enplike Petyonvil, Pòtoprens, Taba, Ayewopò, plis tout lòt inite espesyalize pou te pèmèt yo bloke bandi sa yo epi sove otaj yo. Ala bèl bagay! Ou wè viv ansanm, tèt ansanm se bon bagay li ye wi. Sa a di, Petyonvil, Taba, Dèlma, Pòtoprens, Ayewopò, si yo met tèt ansanm, yo ka frennen anpil deriv k ap pase la Dèlma, k ap pase Pòtoprens, k ap pase Petyonvil.